moun! Kijan nou ye? Byenvini sou Life with Chantal, ok? Kòman nou ye maten an, guys? So, m pa pale twòp, m pa vle videyo an twò long. So, maten an, guys, jodi an lendi, m sot travay, pa vre? But m gon ti gason lèd la pou m mennen nan apwentman. Guess what? Wesley, you know? Pa di pitit mwen lèd vre non. Fè wòl nou. So, guys, yeah. M pral mennen l nan apwentman jodi an, you know, pou dan li. M di bon m pran nou avèk mwen. Videyo sa pap long. Non, li pap long non. But m fè jis pou m ankouraje nou paske m sot travay. M ta vini pou m dòmi, you know. So m oblije al mennen l nan apwentman. Donk, se sa w fè lè w gen pitit, pa vre? Lè w se paran, se sa w fè. So, guys, timoun yo pa mande pou nou fè yo, donk nou fè ti sakrifis pou yo. Right? So, yeah, m ap pran nou avèk mwen. Videyo a pap long, but m jis ap fè ti vlog pou nou koz m reyalize nou genlè renmen ti vlog. Piga nou bliye, depi nou kòmanse gade videyo sa, like li, pataje l, yeah, renmen l, pataje l, epi tou kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. Di m èske lè w sot travay, si pitit ou gen apwentman ou mennen l tou. Fè m konnen oubyen ou jis al dòmi, ooh, jan dòmi dous. Di m sa w fè, ok? So, m ap wè nou talè. Hey guys, nou nan wout la la. You know, li fè frèt anpil, fredi ap fin avè nou, but you know, it is what it is. Se sa l ye, n ap plonje, nou prèske rive. Nan 5 minit nou ta sipoze rive, donk, yeah. Fè anpil fredi maten an. Donk, n ap wè nou talè. Hey guys, so, nou rive, nou met mas nou, ou konprann, nou pral antre. Fò m montre nou yon moun. Nou pral fè konesans ak yon moun jodi. So, make sure nou salye l nan kòmantè. M pa kwè nou rekonèt li sou videyo sa, sou chanèl sa. Ok. Aprè 3. 1, 2, 3. Dada! Men moun nan! Fè m konnen si nou rekonèt li. Ou pap di moun yo bonjou, mesye? Bonjou tout moun. Kijan w rele? M rele Ously. Oh! Really? So, byenveni sou chanèl sa. Kòm se premye fwa ou vin sou li. Se pa vre? Non. Guys, men Ousley nan zèv li, you know. Men Mr. Ousley. So, nou konn Ousley deja, e jwe m t ap jwe. E jwe m t ap jwe. Men se Ousley dèyè kamera li ye jodi an. You know. So, nou pral antre tande guys. N ap wè nou talè. M pale twòp. Thank you. Hey guys, sa se mwen. You know? Nou gentan tcheke. So kounye a n ap tann pou yo rele Ousley. An atandan n ap tann, mwen menm m ap chill. Kounye a m nan bathroom nan, you know? So, epi m vini, m vin nan twalèt la. Si m bezwen itilize l, m itilize l. So, nan zòn nan, nan klinik lan, konprann? Konprann sa m ap di w lan? So, m ap wè nou talè, guys. Guys, m gentan fini apwentman an, kounye a manmi pral lage m lekòl la. Bye bye, Wou-wous. See you later. Guys, this is Ousley. Hey guys! M tounen ankò. Yes, so les amis, ouch, tèt mwen ap fè m mal guys, you know. Tèt mwen ap fè m mal, but m ap fè ti videyo pou nou. Konprann? So, yes, m rive lakay. Jan n te wè a, m gentan lage Wouwous lekòl. So kounye a m vin lakay. Li gentan, ban m montre nou. Li gentan 10. So, guys, wè, li gentan 10 è 33. 10 è 33. Donk m grangou. M gentan ap prepare manje m pou m al manje. Wè sa? M pral fè bannann, aransò, pòmdetè. Ok? So, yes guys, m grangou, m pral fè manje pou m manje. Kon di moun yo di, sak vid pa kanpe. Ok? Mèsi paske nou te fè wout la avèk mwen, nou te wè tout bagay, you know. So, kounya la menm menm menm, m pral kite nou, but pa bliye. Abòne avèk chanèl lan, pataje chanèl lan, epi renmen videyo yo, guys, you know. Abòne, ok? So guys, m pap kenbe nou twòp. Se te tout sa m te gen pou nou jodi an. Epi, nou konn leson an, di l avèk mwen. Sa se Life with Chantal!